Èske w tande kounye a, ou t al pran Matyas kounye a, ou mete l depite Site Solèy. Ou met Matyas kounye a la, Matyas te ka, li konn pale, li konn pale, li ka konvèti w bouch li dous. Gad nan kisa Matyas mete nou Ti John. Gade nan kisa Matyas mete nou la, kounye a ou vin nan de, gade nan kisa towo a mete nou. Oh! Matyas mete nou. Pinga, e zanmi Guy, m pa konnen. Èske w wè nan kisa Matyas pran nou l mennen nou la? Ti zanmi Guy frè m. Kounye a depi w gen zanmi w kounye a la, e ki yo rele bagay sa ankò a? E pa kidnapè non yo rele yo. E moun k ap ki nan bagay timoun, ki yo rele bagay sa? E pa krèy non. E pa, non e pa pwostitiye sa. Sa, pwostitiye se ti vòlè West Palm Beach y ap te nan pwostitiye. Sa yo rele Wiser, Wiser pwostitiye. Wiser al pran fanm sou highway. Kote towo sa? Èske Wiser al pick up moun sou highway kounye a, alò w ap pran moun sa met nan figi moun ou menm? Endisipline. Bon, e vòlè k ap mache. Mwen m di yo sa. Depi n ap anmède Dadou, n ap jwenn malè nou devan nou. E pa Wiser. Lòt depi w nan timoun piti bagay sa yo. Yo gon non yo ba yo. Bon, m ap rejwenn non an ankò. Paske se pa yon dosye n ap fini la konsa. Nou pa ka fini ak dosye. Èske w wè kisa? E pa kidnapè yo ye. E pa kidnapè. Kadejak. Wè, kadejakè. Yeah, kadejakè. Yeah. E konsa wi. E menm andeyò wi. Si w kite chèf seksyon deyò met men pou kadejakè, ou gen pa janm tounen wi. Tèlman nèg ap kale w wi. Yeah, menm kadejakè ap kale w tou, yo poko mare yo. Èske w wè defo yon nèg gen? Y ap fè sa lontan. Alò nèg yo pran, nèg yo te ka pran Sendomeng pou Etazini. Nèg yo vin Miami, e sa y ap fè? Yo pa pral nan lòt state. Jodi a gon gwoup ayisyen ki fòme pwòp nwayo pa yo. Se swa yo antre Florida nan South Florida, oubyen al yon lòt kote ankò yo rele Indiana, yo fòme yon lòt ti gwoup sosyete, yo tann rad sou liy menm jan avèk Ayiti, menm bagay yo John Lee, ryen, pa gen anyen chanje. Nèg ap tann rad sou do kay wi. Slip, kilòt, ou pa wè bagay sa? Yo gen poul nan do kay yo tou wi. Oh! Isit la, m ap pale w Florida, Indiana tou. Nèg yo fè maji la, yon ti manto de kay pran dife. Se nan, se bagay la wi, e kay ki boule wi nan fè maji. E gwo bagay k ap pase la nan kominote nou an. Fò nou devwale bagay sa yo. Fò nou pale yo. Nèg yo nan fè bagay la yo rele bagay, ke yo rele bagay sa. Depi yo mete l twòp alimèt la, li gen dwa pran dife la wi. Ke yo rele bagay sa ankò a? Fò nou vin ak bagay sa wi. E nan bagay sa nou ye la wi. Oh oh, chak nèg gen drapo yo devan kay yo. Sa ap gen wouj e nwa, sa ap gen ble e blan. E kay badi yo wi, pou yo fè maji yo wi. Hein? E gon ti nèg la ki nepoz la, li gen kay badji l la wi, ki jan l rele ankò a? E li konn pale nan radyo wi. Ki jan vòlè sa rele ankò a? E li te nan Scoop FM. Aris, Aris. Aris gentan gen badji wi. E anba la nepoz wi.